Tande, aswè a mwen avè w nou just bezwen yon yon konklizyon. Kijan yo di sa? Yon konklizyon. Yon pozisyon, ou konprann? So, avan m kòmanse pale, it's just tankou l ap gen yon wi ou non, ou konprann? Ap gen yon m dakò, m pa dakò. Ou konprann? N ap pou nou avanse. So, daprè sa m reyalize, men kounye a w gen sekirite wa, bagay yo vin tèlman wo, m sezi. Yeah. Oh, pou mwen nèg gwo ponyèt, mwen vle sa mwen pa pita, m met mwen Non, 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 tande, tande, tande. Nou poko rive nan pati sa. Talè, nou poko rive la, non. Trè byen. Sa, jan m sezi m wè w gen polis kounye a, sa se coach mwen, li sekirite m tou. Nou tout bezwen sekirite, jan m wè bagay la, bagay la di anpil. Ou pa wè sa? Ou gen sekirite, nou gen sekirite. M pa wè ki pwoblèm gen nan sa. Ou pa konprann? Yeah, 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 yeah. So, kisa m te vle konnen? Lòt jou, m te just t ap vizite, m wè se te fèt nouvo mennaj ou a, m kontan. M wè w te achte kiyès? M wè w te achte kilòt Victoria pou li, ti wòb, ti kikit. M vrèman kontan sa. Men kounye a se gwo bagaj w ap fè sèlman. Sèl sa k rete la kounye a m pa ko konnen. Ou genlè pitit la k poko fèt. M byen kontan jan w ap mennen vi w la. Vi a bèl. Sè Janèt, ann antre dwat nan temwanyaj la. O kounye a e sè Janèt? Oh, bon mwen w abiye, ou mete bagay tout nan tèt ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann antre dwat nan temwanyaj la. Wa, e pa temwanyaj, m pa janm temwanye pou moun. M just ap esplike w yon bagaj, tande. Mwen di w konsa, m kontan pou ou. Si m kontan pou ou, fò m ka di m kontan pou ou. M pa yon ipokrit, ou pa konprann sa m ap di w la? M pa yon ipokrit. So, lè maryaj la, si nou envite m, m pa gen pwoblèm. M ka toujou vini. M pa konnen si m envite. E just sa. So, èske se tout bon bagaj sa m wè a? Kisa l ye la? Ou menm a Steph. E ou menm a Josmar? Mwen menm a Josmar, ke ou menm a Josmar? Non. Mwen menm. Ou menm mwen wè w a Steph wi. Ap jwe bèl mizik pou li. Men yo la m save yo wi. M wè w avè l wi. Ou pa t wè m a Josmar? So just reponn mwen wi ou non ou a Steph? E bodyguard, e bodyguard k anlè a? E bodyguard ou a k dèyè w la? Oh oh. Oh, fò l pwotekte mwen. Ki jan bagay sa ye la? Bodyguard ou pa pale non, ou se, ou pa ka di anyen. So, just reponn mwen kesyon, m pa vin pale de bodyguard. E sa, e ban m di w, ou manipile a, se yon bagay ki tèlman di, li pa bon. Moun sa yo se machin ki frape yo. Yeah. On moun ki manipile a. Ou konprann sa m ap di w la? Like, m pa wè poukisa tout manti sa yo, bay verite epi sa fini. Poukisa w pa janm bay verite a Josma epi sa fini? Josma e coach mwen li ye wi, Bency. Konbyen coach ki gen la?